moun ou eseye rele mèt la nan moman an ou a tèt anba menn. Nan moman an ou a tèt anba mèt la pa gon moun w ap jwenn vre. M eseye m pa jwenn, m eseye tout kalte moun m te ka eseye jwenn yo pa disponib. Aktyèlman la tout Dabòn tèt anba la tou wi. Ou konnen tout moun yo gen moun yo nan mòn nan mèt tout bagay tèt anba. Donk m ap eseye, m ap eseye fè kontak la. M ap eseye fè kontak la pou m wè sa k genyen men, men jiskaprezan pa gon moun ou ka jwenn vre non. Sof ke bagay la gentan fè repèkisyon jiska Dabòn paske pifò moun Dabòn mèt la, moun nan zòn sa yo, yo gen moun yo nan mòn nan, e gen moun yo nan mòn nan ki gentan pran bal, ki gentan mouri, kay boule. Donk Dabòn tèt anba la frè m. M bò lari a la mèt la e kòmsi se yon tranblemanntè k pase. Tout moun nan lari Dabòn la. Tout moun nan lari Dabòn tèt anba la, tèt anba, zòn nan cho nèt. Oke. Nèg yo pase pa Ofouk, mache Ofouk ki wè ki nan tèt dlo a. Dlo wè ki pase anba pon Bwach la. Sa vle di lè w swiv galèt lan desann, oubyen si w ap sot anba si ou pral Pòtoprens, ou ap sòti tankou pa egzanp ou ap sòti Dabòn oubyen Fayèt, ou pa ka fè gran wout, ou kapab swiv galèt la dirèkteman ou fè ou jwenn moto nan liy sa yo ki pou mennen w Kafou dirèkteman. Ou wè sa m di w lan, nèg yo anvayi zòn nan, nèg yo anpil, selon enfòmasyon ke mwen genyen, nèg yo gentan boule anpil kay tou, zòn Pèdwo, zòn Giran, zòn Piti Donyen tou. Sa vle di ke nèg yo anvayi moun yo, anpil moun gentan pran bal tou. Selon enfòmasyon m genyen, ou wè m sot voye voice sa avèk ou, se de moun ki genyen moun nan kòmkwa ki viv bagay yo dirèkteman. Dakò frè m? Sa wè m ap di w lan, gen moun kòmsi ki kouri kite anlè a, ki t ap viv bagay yo, yo gentan chape poul yo, men anlè a vrèman konplike aktyèlman la. E si tout fwa ke nèg yo ta vin kontwole anlè a, se kòmsi Leyogàn livre. Se yon bagay mwen souvan di l sou rezo sosyo, nèg yo pa bay sa enpòtans lan o nivo vil Leyogàn. Lè ke mwen di yo si nèg yo kontwole Fò Woje, ki se fò Kanpan nan mache Kanpan anlè a, ki sou uityèm seksyon an, sa vle di ke lè w di uityèm seksyon, ou di setyèm seksyon, sa vle di ke seksyon sa yo kole. Menm jan w di sizyèm seksyon, ou ranje. Ou wè sa m di w lan, se de seksyon ki vrèman kole. Men lè ke m toujou lanse SOS dèzane, m ap lanse SOS sou menm pwoblèm sa yo. Ou wè jodi a, nèg yo pote boure epi yo fè tout dega yo fè a. Sa vle di ke nèg anlè yo, ilèvrè ke gon gwoup baz anlè a vrèman vre. Yo gen dwa pa ka reponn avèk nèg sa yo. Selon enfòmasyon yo di m nèg yo vin avèk gwo manch, ou konprann? Fòk gen gwo sipò leta, o nivo leta komin nan ki bay sipò avèk seksyon an. M pa konnen si kèk ajan BSAP oubyen ajan militè oubyen polisye y ap voye nan zòn sa yo. Ou wè sa m di w la, se avèk de manch pwa, se avèk gwo manch pou yo voye yo, avèk de moun tou ki konn zòn nan, pou yo antre an kontak. L ap vrèman enpòtan, sa vle di ke nèg yo touye je, menm otorite seksyon kominal yo touye je sou pwoblèm sa yo tou. Sa vle di yo pa bay o nivo kominal yo rapò sou pa egzanp pwoblèm k ap pase o nivo seksyon yo, se sa k fè jodi an la, tout jan de deriv sa yo n ap sibi yo kòm moun k ap viv nan seksyon yo, ou jwenn moto nan liy sa yo ki pou mennen w Kafou dirèkteman. Ou wè sa m di w lan, nèg yo anvayi zòn nan, nèg yo anpil, selon enfòmasyon ke mwen genyen, nèg yo gentan boule anpil kay tou, zòn Pèdwo, zòn Giran, zòn Piti Donyen tou. Sa vle di ke nèg yo anvayi moun yo, anpil moun gentan pran bal tou. Selon enfòmasyon m genyen, ou wè m sot voye voice sa avèk ou, se de moun ki genyen moun nan kòmkwa ki viv bagay yo dirèkteman. Dakò frè m? Sa wè m ap di w lan, gen moun kòmsi ki kouri kite anlè a, ki t ap viv bagay yo, yo gentan chape poul yo, men anlè a vrèman konplike aktyèlman la. E si tout fwa ke nèg yo ta vin kontwole anlè a, se kòmsi Leyogàn livre. Se yon bagay mwen souvan di l sou rezo sosyo, nèg yo pa bay sa enpòtans lan o nivo vil Leyogàn. Lè ke mwen di yo si nèg yo kontwole Fò Woje, ki se fò Kanpan nan mache Kanpan anlè a, ki sou uityèm seksyon an, sa vle di ke lè w di uityèm seksyon, ou di setyèm seksyon. Sa vle di ke seksyon sa yo kole. Menm jan w di sizyèm seksyon, ou ranje. Ou wè sa m di w lan, se de seksyon ki vrèman kole. Men lè ke m toujou lanse SOS dèzane, m ap lanse SOS sou menm pwoblèm sa yo. Ou wè jodi a, nèg yo pote boure epi yo fè tout dega yo fè a. Sa vle di ke nèg anlè yo, ilèvrè ke gon gwoup baz anlè a vrèman vre. Yo gen dwa pa ka reponn avèk nèg sa yo. Selon enfòmasyon yo di m nèg yo vin avèk gwo manch, ou konprann? Fòk gen gwo sipò leta, o nivo leta komin nan ki bay sipò avèk seksyon an. M pa konnen si kèk ajan BSAP oubyen ajan militè oubyen polisye y ap voye nan zòn sa yo. Ou wè sa m di w la, se avèk de manch pwa, se avèk bon manch pou yo voye yo, avèk de moun tou ki konn zòn nan, pou yo antre an kontak. L ap vrèman enpòtan. Sa vle di ke nèg yo touye je, menm otorite seksyon kominal yo touye je sou pwoblèm sa yo tou. Sa. Sa vle di yo pa bay o nivo kominal yo rapò sou ansanm de pwoblèm k ap pase o nivo seksyon yo. Se sa k fè jodi an la, tout jan de deriv sa yo n ap sibi yo kòm moun k ap viv nan seksyon yo. Dakò frè m?